Mesdames et messieurs, salut. E yon plezi pou nou la ankò. Se toujou yon jwa lè, pa egzanp, nou gen yon ti videyo tou kout ke n ap prezante a ou menm. E jodi a gen yon kesyon ke m ta bezwen poze ou, pou m di w konsa, poukisa ou toumante tèt ou pou sa k gen pou rive demen, ou dimwens tou, poukisa ou panse ke gen moun ki kapab chanje destine w, ki kab chanje avni w. M ap ba w yon ti temwayaj byen kout. M sonje lè m te ann Ayiti, m ta pral desann CCPK pandan m ap pale avèk manman m konsa. E nan yon kafou, epi m sot pran rad mwen nan dray, epi toutakou gon gwo wòch ki pase nan mitan nou, pa gen pèsonn moun, m pa konn kote gwo wòch sa soti. Sa se yon premye okazyon ke Bondye te beni m, te pwoteje m. Gen yon lè tou, m chita sou kabann lakay mwen, m ap bay yon jèn gason leson, epi sa k pase, gen yon bal ki pèse tòl kay la, epi ki tonbe nan mitan nou toulède a. Nou pa konnen kote bal soti, sa se yon dezyèm. Epi m sonje an 91, pandan ke mwen Etazini, New York, gen yon moun ki mande mwen pou m al ede chèche yon bagay avè l, ke yo te kite nan yon kan. Epi pandan m ap tounen, sa k pase? E m pa t konnen wout la, epi exit ke m dwe pran an, m pa konnen l, epi moun nan di m, se exit sa w te dwe pran wi. Epi m annik, boum, m soti nan exit la. Mwen menm ki se yon chofè ki potko gen anpil eksperyans, epi kounye a m soti, lè m soti a, m al soti anfas yon highway ki genyen de liy konsa. Epi toutakou gen yon Volvo ki vini, ki frape m, pow! Anfas konsa. M te gen yon ti koksinèl, yon ti machin do sou yo, e sa yo rele Volkswagen yo. Epi imedyatman, de moun ki te nan machin nan, gen youn ki pèdi konesans, e gen yon lòt menm ki fraktire, epi mwen menm m te fraktire nan pye. Bondye beni m. Egzakteman. Donk, jiska mentnan, mwen la toujou, m ap viv. Poukisa? Paske se Bondye ki gen kontwòl. Sa vle di, apre sa, Bondye li menm fè de wout avèk nou, li akonpli de mèvèy nan lavi nou. Sa vle di, anpil bagay ke nou te akonpli sou wout la, Bondye fè l pou nou. Ki leson ke m ka tire? Sa vle di, sikonstans oubyen moun pa gen kontwòl sou sa ki dwe akonpli nan lavi nou. Pa vre? On sèl moun ki gen kontwòl sou nou menm. Pèsonn moun. Sa vle di, kèlkanswa moun ka vole, ponpe, eseye wè si, pa egzanp, kòmsi yo ka defèt kisa Bondye te dwe fè pou nou, men yo pa ka prevni anyen ki pase nan lavi nou. Se leson ke nou tire. Jan nou di, nou jwenn nan Jeremi 29, vèsè 11, kote, kòm di, Bondye di, mwen menm mwen konnen plan ke mwen genyen pou ou menm. E plan pou m pwospere w, epi plan pou m pa fè w mal ditou, epi plan pou m ba ou esperans e pou m ba ou avni. Sa vle di, sa montre w kòmsi Bondye li menm te deja planifye de choz ke li genyen pou l fè pou ou. Epi gen yon lòt vèsè ke mwen renmen tou nan Women 8 vèsè 28 ki di, and we know that in all things God works for the good of those who love him. Sa vle di, et toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, epi de ceux qui sont appelés et selon son dessein. Sa vle di, Bondye li menm li gen w an vi, li genyen w nan zye li. Sa vle di, kèlkanswa sa moun ka fè, pèsonn moun pa kapab anpeche ke sa l dwe fè a, dwe fè, kòmsi di. Si Bondye pa vle yon bagay fè nan lavi w, li p ap fè. Donk, sa vle di, se sa. Pèsonn moun pa ka detounen kòmsi plan ke Bondye gen pou ou. Ok? Se sèl Bondye ki genyen dènye mo a, pèsonn moun ankò. Bondye konnen pase w, li konnen prezan w, li konnen avni w, li konnen fiti w. Fè tèt ou frèt, ok? Sa m ankouraje w fè, mete konfyans nan Bondye, epi mete nan tèt ou ke pèsonn moun ot ke Bondye pa gen kontwòl nan sou ou menm. Donk, se te ti konsèy sa ke m te gen pou ou. Non mwen se Willy. Donk, n ap wè ankò nan lòt videyo. M remèsye w anpil dèske w ap pataje videyo nou yo e pou kapab fè yon lòt moun kapab jwenn yon ankourajman. Menm yon mo ki kapab ede l. Mèsi anpil. E chanèl la se The Willy Delmas Channel. Se sou YouTube ke li ye. Mèsi anpil. Bye.